Avan maryaj se bèl lanmou, se lanmou dou, se lanmou fou, se lanmou koukou, se lanmou damou, yon lanmou cho. Avan maryaj se saj, se bèl paj, se bon laj, se san laraj, se bèl maj, woye woye avan maryaj. Avan maryaj se yon wout ki long, plen ak tès. Yon vwayaj kè ak lespri, kote lanmou. M ap pede fè yon ekip travay, bagay. Ah, m kòmanse fatige. Epav la ta vin ede m. Vin fè kèlke bagay m yo. Mwen di li p ap vini. Ah, m kòmanse fatige franchman. Oh Jezi, kote l ap sot la, li ta vin netwaye veso yo pou mwen. Yo, Stanley. Frè m. Ah, yo, m vrèman nan pwoblèm la. Sa k pase, papa? Yo, ou konn tout bagay, frè mwen, men. Mèt di nou sou menm li. Demwazèl la ban m deranj. Kòman l ap ba w deranj? Sa k pase la, souple? Yo, m bezwen fonksyone, men nou konnen kòman m ye deja, men. Yo, depi m wè fanm nan men m, fò m ta manje, men. Yo, m gen madanm mwen, men ni madanm mwen li ye, frè. Tout sa m fè l menm pou ban m kraze l pa vle ban mwen. Yo, lè m ap di w sa frè, yon lòt ti grenn byen frè, lòt ti grenn byen m tcheke men ki sove m men. Si pa t sa e laponyèt la ki te ka sove m. Yo, m ap di w yon bagay men, antanke yon jèn gason, ou nan yon moman men ou gen yon moun ki kanpe ki pa vle al nan relasyon ansanm avè w, ou di l ap ba w pwoblèm pou sa, l ap ba w deran pou sa men. Yo, m pa kwè sa se deran non men. Paske l ap pwoteje ou menm ansanm avè l menm. Kèt. Ou rele sa pwoteje menm. Tankou fason w ap pale a. M pral ba w. Ou wè mwen menm? Mennaj mwen, m pale avè l. Malgre m konnen l se yon moun ki detay menn. Men, m se yon moun m toujou di l ke se aprè maryaj menm n ap rantre nan relasyon menm. But m pa konn si e moutre l moutre m li konprann. Men l toujou di m, enben oke cheri m dakò ansanm avè w. Bonswa, m pa bezwen l, men, men. Depi talè a m ap tann ou pa janm vini men netwaye sa. Gad de zen pou mwen, men moun ap tann isi a. Oh depi talè a m ap tann ou pa janm vini sa m te fè pou ou la. Men m panse moun sa gentan fini wi. Ki e sa w te vin fè manje w te vin manje sèlman? Kot bòl m ap met sa yo pou ou a? Chèche bòl, chèche bòl. Se te pou manje ou t ap jwenn wi. Men fè sa w ap fè a tankou moun. M pa pral tankou moun, ou pa t fè menm dat la. Mwen vin la w genlè konnen manje w ap vin manje sèlman san w pap vin fè travay. M konnen mwen deyò a toujou. Li t ap bon pou ou, paske w pa manje. Kot diri an menm? An ou fè diri a? Pou sa w pa fè sa w ap fè a w fini lè fini m ka fè diri a. Non. Non, e pa kesyon, e pa kesyon de non. Bon, si kounya pandan w nan moman w ye la menn, nan fè sèks fè sèks, epi yon pitit vin tonbe, sa w ap fè? Tout sa k ka fèt l ap fèt men. Men fò m fonksyone frè. Fò w fonksyone. Wi men, e pou sa m te vin sou tè a men. Bagay w ap di m apre maryaj la men, sa pa, yo, sa pa gade m men. Fò m di w, ou pa gen san. Sa k rele san ou pa gen k ap koule nan venn ou. Ale di w ou pa janm anvi. Apre maryaj w ap anvi ou menm. Non mwen m byen. Depi m pa nan dòmi 4 è di maten bwa m di. Di men, kounya w ap ban m sa la. Yo brother, mwen menm, m pa baw manti patnè. Kounya pou m gade mennaj mwen, m di w m anvi w pou w ap di m ou pa prè, ou pa sesi, ou pa sela, kounya pou m ap pran sa yo nan men w. Kounya ou vle pou m ap fè sa yo. Se pou sa menn, yo, ou deja pèdi fanm ou an, y ap kraze l nan men w. Aprè maryaj. M pa yo p ap kraze l nan men m non menn. Ou gentan prepare maryaj sa? Ou gentan prepare? W ap vin ladan l. Ou gentan prepare l deja? Bon e ou k ap pale. Yo pa fè m ri, m ka pa renmn ri, m konnen. Monchè, repanse bagay yo tande papa. Antouka frè m, yo. Repanse bagay yo paske se jèn ou ye menn. Si la m pa la frè m. M pap la paske m pa ka mare konsa, m pa abitye konsa frè. Repanse bagay yo. Sa ka rive w menm, m pa konnen, se legliz ou rann ou konsa papa, mwen m pa konsa non frè m. Monchè, se pa kesyon legliz non menn. Men repanse bagay yo. Chanje bagay yo menn. Chanje ide a, chanje mantalite a. Paske lè w chanje l ap pi bon pou ou menm. Donk, mwen menm, ou konnen m pa ka retire w nan sa yo, ou ka retire tèt ou ladan l, wi. Men repanse bagay yo, man. Yo, Stanley, si m ret ap pale avè w toujou la, man, w ap fè m plis mal alèz, zafè gèlè pito m lage, papa. Ah, men, pa gen pwoblèm non, men. Yo, konsèy yo pa mache mwen, papa. Sa w ap di m kraze m pou m bay vag avè l la, frè m. N ap pale. Kraze m nan, kraze m nan pa ladan. Yo, panse a sa m di w yo. Ah, men pale, cheri. Panse avè yo. Ah. Kaka, misye. Stanley gèlè fou, men. Pale misye de kraze men, epi misye ap. Woy. Sispann ban m bò kou nan lari a. Sa byen, cheri. Non. Men mennaj mwen wi, bebe. Non. Kisa ki deranje nan sa? Pa ban m bò kou nan lari a. E dayè nou kote se sèl mwen avè w ki la, m pa wè pou ki rezon tout bagay sa yo. Si yon moun ap pase la. Men moun ap pase kisa cheri, m pa fè anyen ki mal. Ou pa fè anyen ki mal? Non. Nan zye pa w? Nou renmen an kachèt? Nou gen relasyon an kachèt n ap jere oubyen m pa konprann? M poko marye avè w donk. Fòk ou marye pou m ka ba w bò kou? Wi ya. Brèf, m twouve w dwòl anpil wi, m pa konprann, m pa fin alèz menm nan nan fason w ap pale. Kisa m te di w? M te di w pa fè m yon bagay nan lari. Ok, m ta renmen w ban m yon ti esplikasyon. Kòmsi ki jan relasyon nou an ye a. Paske m wè tout sa m di w kòmsi yo pa reprezante anyen pou ou, yo pa posib menm pou maryaj menm. Oh, misye gen pwoblèm wi papa. Se pa yon jan l deranje m la non menm. Apre maryaj. Apre maryaj sa pa mwen menm. Mwen bon si l gen malè l tonbe anba menm m ap kraze l pou li. Montre jan bagay yo pa izi. Avan maryaj se bèl lanmou, se lanmou dou, se lanmou fou, se lanmou koukou, se lanmou damou, yon lanmou cho. Avan maryaj se saj, se bèl paj, se bon laj, se san laraj, se bèl maj, woye woye avan maryaj. Avan maryaj se yon wout ki long, plen ak tès. Yon vwayaj kè ak lespri, kote lanmou pran lèz. Gen moman dous tankou siwo myèl ki degoute nan bouch. Men gen tanpèt tou, kote ou aprann kenbe ou pa kouch. Chak rankont se yon liv, chak pawòl se yon paj. Ou aprann sou pasyans, sou respè, sou saj. Anvan ou mete bag nan dwèt, ou dwe konprann wòl ou. Se pa sèlman yon rèv dous, se yon lavi nèf pou nou. Avan maryaj, se egzamen nan lanmou vre. Se koute, konprann epi padone san rete. Tankou yon plant ki bezwen dlo ak solèy, relasyon dwe grandi pou li ka pote fèy. Se lanmou dou, se lanmou fou, se lanmou koukou, se yon lanmou damou, yon lanmou chou. Avan maryaj, se sa. Se lanmou dou, se lanmou fou, se lanmou koukou, se yon lanmou damou, yon lanmou chou. Avan maryaj, se saj. Avan maryaj, se saj, se bèl paj, se bon laj, se san laraj, se bèl may. Oh, bonswa. Oh, ki mirak ou vin la sè m? Kijan sa, sa vle di m pa konn vin wè w la deja? M di sa prezan m pa di w sa, m mande w ki mirak. Dat m pa wè w. Ou pase kot mari w? Ah, li fon vire deyò a wi, m te fenk la wi. Gen moun a mari k ap mennen kounya. Ah, ou konnen. E ou menm, kot mennaj ou? Ouf! Kot mennaj mwen, mennaj mwen se yon modi. Pitit o, m kan pale, ban m di w yon bagay. Ou konnen mwen gen mennaj, m pa kache w anyen. Chak lè m mande l pou l al nan relasyon avè m, tann maryaj, tann maryaj. Èske w santi sa lojik? Ou gon bon nèg nan men w pitit. Ki jan bon nèg la? Ou gon bon nèg nan men w. Si nèg la ap mande w tann maryaj, kounya w jwenn nèg sa yo ankò sè m. N ap pale bagay serye, sa vle di la mwen menm, m pa konn anvi mwen, m pa gen san. Kòman w twouve sa? Sa vle di ou sipoze al nan relasyon seksyèl anvan marye? Wi. Ou pa konn tande granmoun lontan toujou di sa deja? Wi, toujou byen di, granmoun lontan avèk timoun 2000 pa menm. Nan moman la mwen, mwen si ke li pa ka fè sèks avè m, m ap pran yon lòt nèg. Kòman sa? E bon e mwen menm? M zanmi avè w tou lontan ou konn kòman m t ap viv deja, ou serye? Sa se ou menm, ou gen chwa pa w, m gen chwa pa m. Men chwa pa m nan, fò m fè sèks anvan m marye. Fò w fè sèks anvan w marye? Wi. Sa, si l pa gen bann, kijan m ap fè konn sa? Oh oh bon, zen sa pi rèd. Avan maryaj se bèl lanmou, se lanmou dou, se lanmou fou, se lanmou koukou, se lanmou damou, yon lanmou cho. Avan maryaj se saj, se bèl paj, se bon.